Nan videyo sa a, mwen pral montre ou kijan ou kapab fè sa yo rele yon baz de date ou. Si pa egzanp ou gen yon biznis ou vann kredi ladan l, ebyen mwen pral montre ou yon plantilla Excel kijan ou kapab konstwi sa yo rele base de date ou e pou vann kredi. Alò, la a mwen gen yon demonstrasyon, pa egzanp. Pa egzanp, n ap gade la a, moun sa a rele Paul, e se pa sèlman pou moun ki vann kredi, men si w gen yon aktivite tou ou fè, pa egzanp, e ou fè, gen de pwosesis ou fè kredi oubyen ou vann kredi, ebyen, sa a li menm, e l ap ede w anpil. Donk, nan ka sa a, pa egzanp, mwen genyen baz sa a. Mwen, non m se Paul, mwen fè trámite migrasyon. Ebyen ok. La a, mwen fè reyinifikasyon sa a pou moun sa, n ap wè la di nombre del cliente, non kliyan an. Donk kliyan an se Paul. Sa se yon egzanp ke l ye. E kisa mwen te fè pou li trámite reyinifikasyon? Valor del trámite, ki pri trámite a, la, trámite sa a se 60 000 pesos. Donk, la n ap wè la a di deuda pendiente. Kilè mwen te fè trámite sa a pou moun nan? Mwen te fè l le 8, nevyèm mwa 2022. Moun sa a, mwen ba l 15 jou pou l peye m. E kòman w ap kapab fè, w ap kapab wè mwen bay moun sa a 15 jou? Ebyen, si m te fè l le 8, nevyèm mwa 2022, moun sa a li genyen jiska 23, nevyèm mwa 2022 pou l peye m. Donk, si moun sa a, pa egzanp, jodi a, ki se 11, pa egzanp, ann di jodi a 11, ok? Jodi a, ki se 11, e nevyèm mwa 2022. La w ap gade la, moun sa a te dwe m 60 000 peso, men la li peye m 10 000, li rete la 50 000 peso li dwe m. Si kounye la mwen vini la, mwen di nan 50 000 peso sa a, moun nan peye m, pa egzanp, 20 000. Ok, 20 000. Lè m klike sou OK, n ap wè la, li pa dwe m 20 ankò, li dwe m 30 000 peso. Bon, si m ta di, bon, m gentan pran jou a, m adelanta jou a, mwen ta di demen si Dye ve, pa egzanp, e demen si Dye ve, e, mwen, ok. Mwen ta di demen si Dye ve, ann efase sa. Ok, la mwen di, e, le 11, pa egzanp, e nevyèm mwa 2022. A, eskize mwen, m mal mete l, ok, la. Ok, le 11, nevyèm mwa. Nevyèm mwa 2022. Ki vle di la, le 11 nevyèm mwa 2022. Jodi an menm. Moun sa a, pa bliye li rete dwe m 50 000 peso. Ok. La a, li te dwe m 60, li peye m 10 000, li rete dwe m 50 000 peso. Si m vini la a, mwen di jodi an la a, moun nan peye m 50 000 peso a. Ann gade sa k pral pase. Ok, la a, 50 000 peso. La a, kote l di deuda pendiente, m sipoze wè yon bouton konsa ki di pago. Ann gade la a. Lè m klike la a, n ap wè la a, imedyatman mwen klike sou li, la a di pago, ki vle di moun sa a, li deja peye m, li pa dwe m ankò. Donk, kounye la, pou moun sa a dwe m, fòk mwen ta vin vann li yon lòt kredi pou l ta kapab dwe m ankò. N ap wè a chak fwa nou mete e pri e nou mete sòm moun sa a dwe an, epi n ap wè la a, la li diminye. Donk, si m ta di non, moun sa a pa t peye m 50 000 peso, wè, mwen di se 20 000 peso sèlman li te peye m nan kòb li, nan 60 000 peso, nan 50 000 peso li te rete dwe m nan. Ok, mwen di li sèlman peye m jodi a 20 000 peso. Donk, ann gade la a, kisa k pral pase la a. Lè moun nan peye m 20 000, n ap wè otomatikman, kounye la, sa pa 75 ankò, li vin rete 55 000 peso. E total dèt moun yo dwe m nan. Donk, la, n ap gade la, mwen gen 150 000 peso. Si m ta vini la, mwen mete non yon lòt moun, mwen di moun sa a rele, mwen di moun sa a rele Emmanuel, ok. Mwen, kisa m fè pou li? Mwen fè. tramite pou li. Ok, konbyen m fè tramite a pou li? M fè tramite sa a 15 000 pesos. Ok. Kounye la, ann gade kisa k pral pase la. La a, n ap wè nou gen 55 000 pesos. Imedyatman mwen klike sou aksepte, ki vle di la a, mwen mete yon lòt moun ki dwe m 15 000 pesos, men mwen poko klike sou Enter pou m voye l ale. Ebyen, si m klike konsa, n ap wè, imedyatman mwen klike, ebyen, kounye la, mwen gen yon lòt moun ki dwe m, sa ogmante a 70 000 pesos. Bon, donk, moun sa ki rele Emmanuel lan, mwen apèn mete l la, si m ta vini la, m di nan fecha sa a, ki se, m di moun sa a li menm, n ap wè, e le 10 nevyèm mwa 2022 a, ebyen, Emmanuel li menm, li deja peye m 15 000 pesos, li dwe m nan, pa egzanp, 15 000 pesos. Ok, imedyatman mwen klike sou Enter, n ap wè la a, kote ki di pendiente a, sipoze vire an ble pou l di pago, ki vle di moun sa a peye. Ann gade, wè, otomatikman li di moun nan peye. Donk, m pral montre w kòman ou kapab fè sa a zewo. M ap sòti sou sa, sou Excel, nòmalman. Mwen p ap sere sa. M ap sòti, m deja sere l, ok, pa gen pwoblèm. Donk, m ap vini sou Excel, m pral ouvri yon paj Excel konsa. Ok. Lè w vini sou Excel, kisa w ap fè la a? M pral montre w kòman pou fè baz sa a a zewo. Donk, w ap vini la a, e w ap klike la a konsa. Lè w klike la a, w ap vini la a, n ap bezwen yon nimewo chif 18, plizoumwen, konsa. Ok. Apre sa, w ap vini la a, la a. W ap rale kolum nan sa, w ap mete l la a, konsa, plizoumwen la a. Ok. Kounye la a, n ap sòti sou li konsa. W ap vini la a, nou pral desann de liy sa yo. De liy sa yo, w ap rale sa, w ap mete l la a, konsa. W ap vini la a ankò, w ap rale liy sa a, konsa, w ap mete l la a. Ok, la nou genyen de liy sa yo konsa. Kisa ke w ap fè la a? W ap vini la a, w ap souliye sa a konsa, w ap ini toulède ansanm. Ok, w ap wè, la a, w ap ini toulède sa yo ansanm. E w ap souliye l konsa. Epi apre, w ap vini kote ki di combinar y centrar la, w ap klike sou li konsa. Imedyatman w klike sou li, n ap wè sa a, li fè yon sèl. Donk, apre sa, w ap vini la, la, w ap klike la, oubyen tou kapab ba l yon koulè nwa konsa. Ok. Kounye la, w ap vini kote ki di insertar la. Apre sa, w ap vini la, e kote ki di ilustración, la w ap klike sou li. W ap vini la kote ki di formas, w ap klike sou formas. W ap vini la, w ap seleksyone fòma sa a. Epi apre sa, w ap fè klik la, w ap lage l sou li. Apre sa, w ap aranje l konsa. W ap rale l konsa. N ap mete l konsa. N ap fè yon ti desann li konsa. Ok. Kounye la, si w gade la, w ap wè yon ti mak jòn la. W ap rale l, w ap mete mouse lan sou li. W ap fè l konsa. Ebyen, pou n kapab mete l byen kare. Ok. Kounye la, w ap vini la, la, w ap mete mouse lan sou li. Epi w ap vini, w ap fè yon klik dwat, w ap vini kote ki di modificar texto konsa. Epi la, ou pral ekri control, pa egzanp, de deuda pendiente, konsa, egzanp. Ok. Kounye la, kisa n ap fè la? N ap souliye sa a, konsa. W ap vini la, w ap klike sou inicio, konsa. Epi, w ap vini la, e w ap ba li yon gwosè plizoumwen 20. Ok. Oubyen yon ti kras plis, nou pran 24. Ok, la. Donk, n ap wè la. Kounye la, w ap santre l. Pou santre l, w ap vini la, w ap fè klik. E la, egzanp, la. Ok, w ap fè klik la, w ap vini la, w ap santre l. Ok, la a, nou deja santre l konsa. E pou mete yon sin, paske nou pale de lajan, ann chanje lèt, premye lèt lan, majiskil, ok. Ok, e pou nou mete yon sin dajan la, w ap vini la kote ki di Insert Tab. W ap klike sou, an mwen, Insert Tab, wè, vrèman. W ap vini la, kote ki di Insert Tab. W ap vini la, kote ki di Illustration. Epi, w ap vini la, kote ki di Icono. W ap klike la. La, w ap vini la, w ap ekri dinero, dinero. Epi, w ap klike sou sin lajan sa a konsa. W ap vini la kote ki di Insert, Section, ok. Epi, la, ou kapab fè sa yon ti kras pi piti, konsa. Egzanp, n ap minimize l. Ok. La, w ap vini la, w ap mete l la konsa. Donk, n ap wè la, nou gentan gen yon sin lajan la. Si w ta vle ba l yon koulè tou, ou kapab ba l yon koulè blan menm jan tou, konsa. Ok. Donk, la nou gentan gen sin dajan. Epi, kounye la, w ap vini la, w ap ekri nombre, nombre, nombre del cliente. Konsa, del cliente. Ok. La, w ap vini la, w ap ekri, pa egzanp, w ap ekri la, artículo. Ok. W ap ekri la, pa egzanp, si se yon bagay w ap vann, la ou kapab ekri, oubyen trámite. Si w pa ta vle ekri trámite tou, ou kapab ekri artículo. Bueno, nou kapab ekri la, artículo. Konsa. La nou di nombre del cliente. La mwen kapab, bon, mwen retire sa, ok. La nou kapab di, nou, w ap vini la, e w ap ekri la, valor del artículo. Valor, valor del artículo. Ki vle di, se pri sa ke w ap vann nan. Donk, w ap vini la, e kote ki di, la w ap ekri fecha, pa egzanp, la w kapab ekri fecha, fecha inicial del crédito. Pa egzanp, yon biznis ou gen, ou vann a kredi ladan l. La, kisa w ta dwe ekri la? La, ou kapab vini, ou di saldo actual, actual de deuda, deuda. Ok. La, e w ap vini la, w ap ekri, fecha, eskize, fecha final del crédito. Konsa. Ok. La, w ap ekri la, pa egzanp, saldo. Saldo. Ok, saldo. Ok. Kounye la, w ap vini la, n ap ini sa konsa, egzanp. W ap vini la, ou prale nan combinar y centrar, konsa. W ap vini la tou, w ap rale, w ap rale sa, w ap rale sa konsa. E konsa. Ou prale kote ki di combinar y centrar. Ok, combinar y centrar. Konsa. Ok. Kounye la w ap vini la. Pa egzanp, nou di nou genyen, Nou genyen, pa egzanp, Robert. Robert. Ok, nou genyen Robert. Pierre, pa egzanp. La nou genyen Paul Evans. La nou genyen Confident. Marie. Ok, nou gen Confident Marie. Nou gen Robert Paul, Robert Pierre, Paul Evans, Confident Marie. Sa se moun ki achte kredi nan men nou. Donk, la, si m vini la, mwen di, mwen te vann Robert 3 pantalon, egzanp. 3 pantalon, tande, pantalon, 3 pantalon. E mwen te vann Paul Evans e 2 mayo, dos poleras. Ok. E Confident Marie mwen te vann li 3 wòb, vestidos. Tres vestidos. Ok. A, kounye a nou di valor del artículo, pri nou vann yo chak nan sa yo. E sa a mwen te vann Marie 3 pantalon sa yo pou 50 000 peso, egzanp. Men, pou nou kapab jwenn pri an nòmal, n ap vini la, n ap ekri 100. Ok? Lè n ekri 100, n ap sòti sou li konsa, epi w ap retounen sou li, w ap klike sou li, epi w ap ekri flèch, w ap peze sou kòmand flèch adwat, konsa. Epi w ap vini la, ou pral seleksyone monnen nan peyi kote w ye a. Donk, w ap vini la, pa egzanp, mwen Chili, m ap seleksyone espanyòl Chili konsa sèlman. Wè, kounye la, m ap vini la pou m ka efase 2 zewo sa yo. M ap vini la, m ap klike la, 1, 2. La, m deja efase 2 zewo yo. Kounye la, m ap vini la, m ap efase 100 an, nòmal. Epi kounye la, m ap ekri 50 000 peso a, n ap wè, nòmalman, l ap pase. 50 000, ok, 50 000. Donk, m te vann Robert 3 pantalon an pou 50 000 peso, m te vann Paul Evans 2 mayo pou 70 000 peso, egzanp. Ok. Mwen te vann Confident Marie 3 wòb pou 120 000 peso, pa egzanp. Ok, la n ap wè, la nou genyen 120 000, ki vle di, nou di Robert 3 pantalon pou 50 000 peso, Paul Evans 2 mayo pou 70 000 peso, Confident Marie 3 wòb pou 120 000 peso. Donk, kounye la, w ap vini la, nou pral separe sa, w ap vini la, w ap fè klik la, epi w ap klike sou kòmand flèch adwat ankò, konsa. Epi w ap vini la, w ap klike la, n ap ba li yon koulè, pa egzanp, konsa. Ok, sa se jis pou nou kapab fè yon separasyon. Donk, e kisa w ap fè la kounye la? Yo di fecha del crédito. W ap di la, e ki lè ke w te vann kredi sa. Men pa bliye la, w ap vini la, w ap ekri, e w ap ekri la, Ricardo Diario. Diario. Ki vle di sa se kòb ou ranmase chak jou. La, w ap ekri fecha de cobro. Sa, dat ou dwe touche. Ok. Kisa ke m pral fè la kounye la? La, pou nou kòmanse e fè travay sa byen, w ap vini la, pa egzanp, la, w ap ekri la 100. W ap sòti sou li, wi, w ap retounen sou li, w ap seleksyone kòmand flèch anba. Ok. Kounye a w ap reseleksyone kòmand flèch adwat. Epi w ap vini la, w ap seleksyone toujou Español Chile. Epi w ap vini la, n ap wè nou gen 2 zewo la. W ap retire 2 zewo a menm jan, konsa. Epi w sòti konsa. Donk, kounye la, w ap vini la, w ap klike sou sa, w ap retire l konsa. Dayè, ou deja ka retire l. Donk, kounye la, kisa w pral fè? N ap vini la, n ap di chèche avèk lè nou vann nan, nou di 11 septanm, ok, e 2022, sa se dat nou te vann e moun sa yo kredi a. N ap wè 11 septanm, pa egzanp, mwen te, 11 septanm, mwen te vann yon moun, e mwen te vann Robert 11 septanm, 12, 13, mwen vann lòt moun yo, pa gen pwoblèm. Ok. E kounye la, kisa ke n ap fè? Nou bezwen fecha final del crédito. Fecha final del crédito. Men pa bliye, avan ke nou kòmanse, n ap mete total del crédito. Ok, men avan nou mete sa yo, nou prale la. Kisa ke nou pral mete la? La pou nou kapab konnen, gade byen mezanmi, kòman nou pa kapab konnen lè nou vann moun sa a. Pa bliye nou vann Robert le 11, men nou pral di moun sa a, n ap di Robert, monchè men sa k pase. Si pa egzanp, nan 15 jou ou pa peye m, nou pral touche w lè sa a yon pousantaj. Paske sou 15 jou ou ta dwe peye m. Donk, w ap vini la, la, kote ki di fecha del crédito, la, ok. Kounye la, w ap klike la, pa egzanp, e fecha del crédito, w ap klike la, w ap mete egal, ok. Lè w fin klike egal, w ap mete e mouse lan sou fecha sa ou te mete la, fecha inicio, konsa. Epi w ap vini la, w ap ekri mas, plis, ok. W ap ekri plis 15, egzanp, plis 15. Epi ou klike sou enter. Ok, la w ap wè, men sa k vin pase la. Imedyatman ou fè l, w ap wè la, ou vann le 11, nevyèm mwa, ki vle di moun sa a, li gen jiska le 26 pou l peye w. Donk, pou nou kapab fè sa a, pou l pase pou tout moun yo, a chak fwa ou mete yon moun, wè, a chak fwa ou ajoute yon moun ki achte kredi, pou l kapab sèvi pou tout moun yo, ebyen w ap vini la, ou fè klik sou li konsa, ok, w ap peze kòmand shift dwat konsa, ok. Epi la w ap vini, w ap peze kòmand V. Ok. Enter. Ok. E, anmwe. Ok. Ok, w ap peze kòmand C, w ap kopye l. Kòmand C. Apre sa, w ap peze kòmand flèch adwat konsa. Ok. Apre sa, w ap vini, w ap peze kòmand V konsa. Ok. Kounye la, w ap vini la, w ap ba li yon koulè pou w ka distenge l pami lèt tout lòt yo. W ap ba li yon koulè wouj. Ok, oubyen si w pa ta vle ba li yon koulè wouj konsa, nou kapab retire koulè wouj sa, nou toujou kite l an blan, men nou vini la, nou mete sèlman lèt yo an wouj konsa. Ok, apre sa, w vini sou N nan, ou klike, ou ba l negrito, fè l yon ti jan pi près konsa. Ok, la n ap wè lè n sòti la, n ap wè la a, li pou tout an jeneral. Ok, e kounye la, e pou nou kontinye travay, kisa nou dwe fè la a? Anhan. An mwen la. Ok. Kisa nou dwe fè la? Donk, la, kounye la, n ap seleksyone tout sa yo konsa. Ok, w ap vini la, w ap ba li e todos los moldes. Konsa. Ok. Kounye la, e kisa n ap fè la a? E pou nou kapab jwenn e pati sa a la, ann make l, bolde, todos los moldes, ok. La nou gen saldo actual. Saldo actual lan, nou bezwen konnen kòman nou ka fonksyone avèk saldo actual lan, ki vle di lè chak moun nan peye pou nou konn konbyen k rete e konbyen li peye nou e konbyen li dwe. Donk, w ap vini la, konsa, w ap klike la, w ap mete, pa egzanp, w ap vini la, w ap mete egal, konsa. Apre sa, w ap pran mouse lan, w ap mete l sou pri pantalon an, konsa. Ok. W ap vini la, w ap ekri mwens, men ni, mwens, konsa. Epi, w ap vini la, w ap ekri suma, konsa, w ap seleksyone l. Apre sa, w ap mete mouse lan la, konsa, ok, la. Epi, w ap peze flèch desann, konsa, ok. E apre sa, swiv la, w ap mete corchete konsa, wè li, epi w ap klike sou Enter. Ok. Donk, la n ap wè, nou gen 50 la, nou gen 50 lan la ankò. Alò, pou nou wè si sa a fonksyone, ann di, e le 11, le 11, nevyèm mwa, e le 11, ann di le 11, nevyèm mwa 2022, 2022, e nou di Robert li menm, pa bliye la, sonje, Robert li dwe 50 000 peso, nou te vann li 3 pantalon, 50 000. Men si nou, Robert peye 10 000 nan kòb sa a, 10 000, ann gade konbyen k rete. La, 50 000 sa a sipoze diminye otomatikman a 40 000. Ann gade si n fè sa. A wè, la a li fonksyone. Ki vle di la, nou wè la a, li desann a 40 000. Ki vle di Robert dwe m 40 000 peso. Donk, si m di la a, Paul Evans peye m 10 000 tou. Ban m gade, la n ap wè li kapab pa mache paske nou gen lòt egzèsis nou dwe fè la. Donk, si m vini la, m di, wè, n ap wè, li pa mache pou Paul Evans. Ebyen, poukisa l pa mache? Se paske nou poko fè egzèsis sa a pou nou fè la. Ebyen, n ap vini la, n ap klike la, n ap pran sa, n ap peze. N ap voye l. Konsa. Donk, apre sa, w ap vini la, w ap klike sou 40 000 lan. Flèch. Kòmand C pou kopye l. W ap fè kòmand flèch adwat. Epi, w ap vini la, w ap fè. Ok. W ap vini la, pa bliye egzèsis sa. Ok. N ap retounen fè egzèsis sa ankò. Pou m ka montre w pi byen. N ap sòti. N ap retounen fè egzèsis la la. N ap di, Shift. Ok. W ap mete sa, mouse lan sou 50 lan. W ap di mwens. W ap ekri suma, w ap seleksyone suma. W ap mete mouse lan la. W ap klike flèch anba. Ok, apre sa la, gade la, kisa k pral la. W ap mete konsa. Epi, w ap klike sou OK. Ok. Donk, n ap wè la, se 50, jan m sot di l lan. Si kounye la, ou vini la, ou di fecha 11, fecha 11, eskize, fecha 11, nevyèm mwa 2022, e Robert peye m 15 000 pesos, ann gade 15 000. N ap wè la, li rete dwe m 35 000 pesos, otomatikman. Donk, e pou nou kontinye, Pa bliye w ap vini la, e w ap klike la, epi w ap klike sou kòmanse, w ap kopye l, epi w ap vini la. W ap fè kòmand flèch dwat, epi w ap vini w ap fè kòmand V, konsa, kòmand V. Ok, la, nou mete l pou tout moun, an jeneral. Donk, kounye la, si mwen vini la, mwen di Paul Evans ki dwe m 70 000 peso, si m di li menm tou, li va dwe m, pa egzanp, 12 000 nan pa l lan, ann gade, n ap wè la, li rete dwe m 58 000. Si m di Confident Marie li menm tou, li te peye m 10 000 nan 120 000 lan. Ann gade kisa k pral pase. La, mwen Confident Marie. Ok. Ok. Donk, Confident Marie 10 000. Ok. N ap wè la, li rete dwe m 110 000 paske li peye m 10 000. Nan 120 000 lan, li rete dwe m 110 000 la. Ok. Donk, la, nou panse ke nou prale byen. Men, pa bliye la, la n ap bezwen e mete a chak fwa moun nan peye nou, pou tout sa l peye nou an pou li vini la. Kounye la, kisa w ap fè la? W vini la, n ap ekri egal, konsa. La n ap ekri suma, konsa. W ap rale mouse la, w ap mete l la. Ok. Apre sa, w ap klike sou flèch adwat, konsa, konsa. Ok. Epi w ap vini apre, w ap mete konsa. Epi w ap peze sou Enter. Ok. La n ap wè, ki vle di total moun yo peye m nan, se 37 000 peso. Pa bliye, moun sa peye m 15, sa peye m 12, sa peye m 10. An total, li 37 000 peso. Kounye la, nou pral mete total del cobro, osea total de deuda. N ap mete la, n ap mete la to, n ap ekri la total de deuda. Ok. N ap vini la anba la, n ap ekri egal, konsa, suma, seleksyone, epi n ap mete mouse lan la, la, konsa. Ok. E lè n mete mouse lan la, epi n ap klike sou flèch dwat konsa. Epi n ap vini la. Ok. N ap wè total moun yo dwe m nan. La, ann ba l yon ti gwosè. Si m ta ba l yon ti gwosè de A 26, egzanp, oubyen 48. Ok. La n ap ka wè, pa egzanp, sa se total kòb yo rete dwe m nan. Bon, n ap wè mwen vann moun yo, e lè a chak fwa yo peye m, la, sa se montan yo rete dwe m nan. Pa egzanp, m di, moun sa peye m 35 000, 58 000, 70 000, sa est égal à 203 000. Kounye la, si m vini la, mwen, pa egzanp, ajoute yon lòt moun, ann gade sa k pral pase la. Si mwen ajoute yon lòt moun, mwen di m ta rele mwen Linda, kisa m vann li? Mwen vann li do camisa, ok, camisas. Pou konbyen m vann li? Pou 40 000 peso. Ok, ann gade sa k pral pase la. Sa gen pou l ogmante. Ann gade, wè, la li ogmante a 240 000 peso. Ki vle di la, yo dwe m 240 000 peso. A chak fwa mwen mete yon moun ki dwe m, ebyen sa li menm l ap ogmante. Donk, nan ka sa a, e pou egzèsis yo sòti byen, e pou n kapab fè yo pi vit, n ap vini la, Konsa, nou pral bay sa yon fòmat, yon fòm. Donk, w ap seleksyone l konsa. W ap vini la kote ki di formato, eskize, la, kote ki di dal formato, w ap vini la. N ap klike pa egzanp, n ap chèche youn nan formato sa, n ap pran sa, n ap seleksyone l. Apre sa, w ap vini la kote ki di la tabla tiene encabezado, w ap klike sou li, aceptar. Ok. La n ap wè la, tout bagay yo gentan chanje. Ki vle di la, si nou vini kounye la, e nou di, pa egzanp, nou di le 12, nevyèm mwa, e moun sa li menm, ki dwe m 35 000 peso a, li peye m 5 000. Gade sa k pral pase la. Nou di l peye m 5 000, n ap wè, otomatikman, ok, li peye m 5 000 peso. Epi, ok. La, li peye m 5 000. Donk, sa a, se kantite yo peye m yo. Ok. Kounye la, kisa n pral fè? La, nou bezwen mete yon alerta. Ki vle di, se a chak fwa ke yon moun peye, pou nou kapab wè la, ki vle di moun nan peye. Kòman n pral fè sa? Ok, ban m mete yon trè la, pou m mete yon trè la, m ap vini la, m ap fè klik konsa, m ap vini la, m ap mete yon bolde la. Ok, la pou l kapab make. Ok, la mwen mete bolde pou l kapab separe. Donk, kounye la, m ap vini la, m ap klike la. Ok, lè m klike la, m ap vini la, kote ki di saldo, konsa, m ap klike la, la, ok. Epi, m ap vini la, kote ki di fòmila, la. Epi, m ap vini la, kote ki di valor lógico, la, m ap klike la. Epi, m ap vini, m ap seleksyone sou si, konsa. Ok. Lè m seleksyone sou si, n ap gade sa k parèt la. Epi, n ap gade la, n ap wè li ban mwen sa. Kounye la, kisa m ap ekri la? La, kounye la m ap vini, m ap mete mouse lan sou montan sa a. La, konsa. Ok, m ap di, la m ap ekri egal la, konsa. M ap di si sa a est égal à 0, ok, si sa a est égal à 0, konsa, ebyen, pou Excel di m moun sa a peye. M ap di, m ap la, m ap ekri pago. La m ap di moun sa a peye. Donk, men si li pa, li poko peye m, la pou Excel di m deuda pendiente. Konsa. Ok? Epi, m ap vini la, m ap klike sou listo. Konsa. Epi apre sa, m ap sòti. Konsa. La, n ap wè la di pendiente. Ok. La, pou n kontinye, mwen sipoze vini la sou inicio. M ap vini sou inicio. La, fòk mwen vini la, kote ki di formato condicional la. Epi m ap vini, m ap mete mouse lan la sou kote ki di regla para resaltar las celdas la. Epi apre sa, m ap vini la kote ki di texto que contiene, m ap klike sou li konsa. La, m ap ekri pago, m ap ekri pago, pago. Ok. Kounye la, lè m ekri pago, m ap vini la, m ap di si moun nan peye, ebyen, si moun nan peye, si moun nan peye, pou l ban m yon koulè ble. Yeno 22 konte fon cool. La, m ap vini la, m ap klike sou sa. Konsa, yes, la, li parèt ble. Epi apre sa, m ap vini, m ap di akseptab. Ok. Apre sa, m ap retounen menm kote ankò, m ap mete formato condicional. M ap klike sou dwòl la, m ap vini sou texto de contenido, konsa ankò. La, m ap ekri deuda pendiente. Si moun nan dwe m, li gen deuda pendiente, ebyen la, aplicar formato, m ap vini pou mete yon formato wouj. La, m ap seleksyone rojo la, konsa, ok. Epi m ap vini la, m ap di aksepte. Ok, la n ap wè wouj. Poukisa li parèt wouj? Se paske la, moun sa li menm, li toujou, li dwe m. Donk, pou sa aplike pou tout, donk mwen sipoze vini la, e, anmwey, mwen sipoze vini la pou m seleksyone, e, flèch, kòmand C, kopye, epi ok. Pa bliye kòmand C, epi ou klike sou ok. Donk, si n vini la, n ap wè koulè sa a te sipoze ble oubyen vè. Yeah, yeah. Koulè sa a te sipoze vè. Ebyen la, nou wè, gen yon pwoblèm. Ki pwoblèm li kapab ye? Paske si nou vini la, mwen di moun sa li menm, li dwe m 40 000 peso. Si pa egzanp, la, mwen di li peye m, sa la, kote l di deuda pendiente a, sipoze di pago. Pa egzanp, si m di, moun sa a ki te peye m 5000 la, se pa t 5000, se 35 000 la li dwe m nan, se li li te peye m, pa egzanp, 35 000. La a, li sipoze di pago. Wè, la a, imedyatman, mwen antre, li di pago. Men, nou bezwen koulè sa a yon lòt koulè. Pou n fè sa, n ap retounen konsa, pa egzanp. Ok. La, m ap refè l ankò. N ap bezwen mete mouse lan la. N ap bezwen ale kote ki di, forma, formula. Valor lógico. M ap seleksyone C. M ap vini la. Pago, pago. Ok. E avan n ekri pago, ann vini la. Eskize, ap vini la, n ap mete mouse lan la. E kòm moun sa li menm li te gentan peye m. Ok. Ok, m ap retire sa. Donk, ok, manke fon erè la. Ok, moun nan dwe m 35 000 peso. Donk, n ap vini la, jan n te fè l lan, valor lógico, n ap mete mouse lan la avan. Valor lógico, si. La, n ap mete mouse lan sou 35 000 la. La, n ap ekri egal, egal, 0. La, pou l di nou, pago. Oubyen, si moun nan poko peye, pou l di, deuda pendiente. Konsa. Epi, la w klike sou listo oubyen aceptar. Ok. Donk, n ap vini la kounye la. N ap gen pou n vini la, kote ki di inicio. N ap vini la, formato condicional, regla, texto que contiene. La n ap ekri pago. La, que lo rellene en verde oscuro, aceptar. La n ap retounen, n ap fè menm egzèsis la ankò. Regla, texto que contiene, deuda pendiente. Gradient. Pou yo ban m yon koulè texto wouj oscuro konsa. Epi aceptar. Ok. Kounye la, wi, n ap vini la. N ap klike sou kòmand C, n ap kopye. Flèch dwat. Ok. N ap klike sou OK. La, n ap wè la, tout bagay yo chanje. Ki vle di la, koulè sa a sipoze parèt konsa a chak fwa ke moun nan peye. Donk, si m vini la, kounye la, mwen di, le 12 nevyèm mwa 2022, moun sa a ki te dwe m 50, li te peye m 15, li rete dwe m 35. Si kounye la li peye m lòt 35 lan, ann gade, 35 mil. Ok, n ap wè la, li di pago. Ki vle di moun sa a li menm li dwe m. Donk, pou fè yon baz pou vann a kredi, se konsa li vrèman fasil. M panse videyo sa a l ap itil ou anpil. E m panse w ap kite yon bèl kòmantè pou videyo sa a. E se yon videyo ekstraòdinè. Donk, pa bliye, si pa egzanp, ou ta bezwen, pa egzanp, moun sa a li menm, li dwe, li rete dwe 58 mil, li te dwe 70, li peye 12, li rete dwe 58. Donk, si moun sa a ta vini la, li di nan 58 lan, l ap peye 20 mil, ann gade. Ok, imedyatman nou klike sou OK. Men ni, la li rete dwe 38 mil peso. Epi sa a li menm, li diminye otomatikman. Men si moun sa a li menm, pa egzanp, ki se Confident Marie, ki dwe, rete dwe, li te dwe 120, li peye 10, li rete dwe 110, ebyen si Confident Marie li menm, li peye 15 mil, oubyen 14 mil nan sa l dwe a. Ann gade sa k pral pase la otomatikman. Wè, otomatikman, li rete dwe. E kounye a dèt yo rete an 174 mil pesos. E sa yo menm, yo ogmante, n ap gade pou dat sa, konbyen kòb nou resevwa an tou. Aprè le 12, nou resevwa, jou ki te 11 lan, nou resevwa total 37 mil pesos. E le 12 nevyèm mwa, nou resevwa 67, 69, ki vle di la gen plis moun ki peye. Bon, e moun sa a li menm, si l ta peye tou yon ti bagay le 11, egzanp, si Linda, li menm ki te achte 3 chemiz lan, si l ta peye yon ti bagay le 11 tou, le 11, li te dwe 40 mil pesos, li ta peye 11 mil pesos nan sa l te dwe a. Ann gade 37 lan kounye a, l ap ogmante paske la a le 11 gen plis moun ki te peye. Donk, ann gade, wè, imedyatman, li di la, le 11, nou touche 48, le 12, 69 mil pesos. Men, si nou ta vin di, pa egzanp, moun sa a li menm, ki se Confident Marie, ki te dwe 96 mil pesos. Si, pa egzanp, le 13, Marie li menm, le 13, wè, le 13, nevyèm mwa, Marie, Confident Marie li menm, li ta peye m tout 96 mil pesos a. 96 mil pesos. Ok, ann gade sa k pral pase la. N ap wè la, pa, Marie di, pago. Wè li, pago, paske le 13, li peye sa, 93 mil pesos a. La, n ap wè, otomatikman, li di, pago. Ki vle di moun sa a li menm, li deja peye. Moun ki rete dwe yo, se kote di deuda pendiente. Moun sa yo poko peye. Ebyen, mezanmi, se konsa nou kapab fè yon baz pou nou vann kredi. E a chak fwa moun nan, li menm, e a chak fwa ou vann yon moun, ebyen, ou mete l moun nan, li pase. N ap wè la, dèt an tou, yo dwe m se 67 mil pesos, tout dèt yo. Ok, paske moun sa li menm, li peye m, moun sa peye m, moun sa li menm, li peye m tou, sa peye m, sa, wè sa, nan la, pa gen moun la, moun sa peye m, moun sa peye m. Donk, e moun sa, konsa. Donk, e sèlman gen de moun ki dwe m, e pami de moun ki dwe m yo, deuda pendiente, yo dwe m 67 mil. Kounye la, si m ta vini, m pran yon lòt moun, mwen fèk gen yon kliyan. Kliyan sa mande m kredi, donk mwen vini la, mwen di kliyan sa rele, pa egzanp, Louis. Louis. Louis kisa? Louis Paul, egzanp, oubyen Louis sèlman, egzanp. Mwen di mwen vann Louis, mwen vann Louis de sentiwon, mwen vann Louis oubyen kat sentiwon, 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 mwen vann Louis kat sentiwon pou konbyen kòb mwen vann li? Mwen vann li kat sentiwon sa a pou 90 000 peso. Ok. Ok, lè m klike sou Enter, kisa k pral pase la? N ap wè la, e n ap wè dat sa a, nou pa jwenn li la. Poukisa nou pa jwenn li la? Donk, sa a, m vini la, m klike sou li, e Kontwòl C, epi flèch, ok, epi kontwòl V, ok. La, nou gen tout la, ok. N ap wè la, mwen vann Louis, ok, la nou gen tout kòrèk. Donk, e si m vann Louis la, Louis, mwen vann misye pou 90 000, epi ann gade kounye la, n ap wè, olye de 67, kounye a e 157 000 peso yo dwe m. Donk, si m vini 157 000 peso a, mwen jwenn yon lòt moun ankò, moun sa a, li menm, ki se Berthony, mwen vann misye, Berthony Jean, mwen vann misye twa pantalon, twa pantalon, egzanp, mwen vann misye l pou 70 000 peso, pa egzanp, 70, ok, ann gade la, kounye la, e la nou gen 57, pandan m mete 70 000 peso a, nou pral gade, lè m peze sou Enter, kisa k pral pase, e pa bliye, n ap gade la, e m ap vann misye le 11, e kilè li ta sipoze peye m, paske se 15 jou li genyen pou l peye m. Lè m klike sou OK, n ap gade rapidman, rapidman le 26, misye ta sipoze peye m, ok, misye ta sipoze peye m, mwen vann li pou 70 000 peso. Donk, si kounye la, n ale la, n ap wè, la nou gen 227. Donk, si misye li menm, ki apèn, mwen apèn vann li la, li ta di, bon, le 11 lan, l ap peye m yon ti kòb tou, mwen apèn vann li, li peye m yon 20 000 peso. Donk, la nou te di, nou gen yon dèt yo dwe m 227. Si misye li menm, li ta peye m 11 000 peso, sa k ap pase nan sa l dwe m nan, oubyen 10 000 peso, pa li peye m 10 000, li ret sèlman 60 000 la, 60. Donk, si m vin la, ap wè, la, 217 000 peso. Total yo dwe m. Donk, sa se konsa nou kapab fè yon baz pou n vann kredi. Mwen espere ke nou renmen ti videyo a. Non m se Evens Paul. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. M ap tann kòmantè w. Si se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, pa bliye kite yon like epi pran tan w pou gade videyo sa ki pral itil ou anpil, anpil.